Dèfwa w konn ap mache pwomennen tout kote, poutan fanm ki vrèman gen santiman pou ou an, li anba pye w san w pa menm rann kont sa. Wè. Pou ki rezon? Paske, sitou nan sosyete nou an, gen yon pakèt Ayisyen ki poko grandi pou sa. Donk sa vin fè ke fi an ka gen santiman pou ou, l ap sere l. Li pa vle di w sa. Fanm ki konn renmen w nan, fanm nan konn enterese ansanm avè w, swa fanm sa konn fè pati zanmi w, moun ki nan menm lekòl ansanm avèk ou, oubyen moun ki frekante menm lye ansanm avèk ou, donk inivèsite, pe enpòt sa li ye an. Li gen de sin chak tan li fè ke ki montre, ki ta pou montre w ke li enterese ansanm avè w menm pou ta rive sou li, men w pa janm ka remake sa paske w pa konnen yo. Jodi a mwen pote pou ou 4 sin, depi w wè fi an toujou ap fè pandan li ansanm avè w, li enterese ansanm avè w baz. Ou menm rive sou li dwat. Ben wi, paske lè w wè ke se fanm nan ki gen santiman pou ou avan, sa fasilite tout bagay pou ou baz. Ou gen chans pou gen yon bèl relasyon avèk fi sa, yon relasyon sèn e dirab. Ann antre. 4 sin ke fi an enterese avè w. Premyèman, si w rive yon kote, oubyen yon kote ou abitye frekante, ou wè fi an toujou pran anpil tan pou l gade w, pran san l pou l gade w. Tout sa, a 90 pousan, fi sa renmen w. M kite 10 pousan ka se chemiz ou ki pa t lave oubyen ki chifonnen oubyen nen w pa netwaye ki fè fi an ap gade w pfff. Men sa ka rive tou. Donk, men 90 pousan li enterese ansanm avè w. Dezyèm sin, si w wè fi an nèvez, depi l wè w li yon ti jan nève, li pa konn kòman, li pa konn kote pou li met kò li, li yon ti jan nwi, timid, parèt timid, tout sa. Fi an enterese ansanm avè w. Ba wi. Twazyèm sin, li ka parèt janti. Wi. Ou ka wè fi sa parèt janti. Toujou ap ede w fè sesi, toujou ap ede w fè sela. Ba wi. Depi kilè nou janti konsa? Depi kilè nou te janti konsa? Non. Depi kilè nou te janti konsa, non. Donk, li gen chans ke pou se renmen fi sa renmen w. Paske, ben, swa li montre w sa pa jantiyès oubyen li montre w sa pa mechanste. Jan nou konn souvan di an, l'amour commence par la haine. Ou ka wè fi sa, li pa ka sipòte w, tout sa w fè nwi l, tout sa w di nwi l, tout sa li gen yon jan atrap ou, oubyen l ap fè w malonèt, l ap fè w wont. Li fasil tou pou se renmen fi sa renmen w. Li pè avwe santiman, li pa konn kòman pou l eksprime l, l ap eseye kache l dèyè kòlè li. Fòk ou prete atansyon ansanm avèk sa tou. Pou mwen fini, katriyèm bagay ki ka fè w wè sa, se lè fi sa ap chache tout pretèks pou li kwaze ansanm avèk ou. Tout pretèks. Ou gen dwa ou pa t janm te konn wè l nan yon zòn, ou wè l la souvan souvan. Oubyen moun ke w frekante, zanmi w ki pi pwòch ou, ou wè li menm l ap chache zanmi ansanm avèk yo. Ben wi, anpil fwa pou li ka konnen kiyès ke w ye. Èske l ka rive sou ou, oubyen èske w se yon bon moun, tout sa. E ou mèt kwè m baz, si w ta remake ke bagay sa yo ap rive, ou rive sou fi an dirèk, man. Delo gen santiman pou li tou, si sa.